Bonswa tout moun, e so, e non pa m se Fragilas Hector, e animatè konpa, emisyon Konpa Garanti ki pase sou antèn radyo Men Kontre du lundi au vendredi entre 10 heures du soir et minuit. E epi samdi maten e 10 è midi. So, mwen salye tout zanmi e k ap tande e k ap gade videyo sa. Se yon plezi pou mwen la avèk nou. Donk, mwen trè kontan. So, jodi an objektif menm ke m ap fè bout videyo sa, se pou m al motive nou sou yon kesyon ke mwen menm, e yon panse ke mwen menm mwen ta fè, yon refleksyon m ta fè sou yon panse ke e mwen enpòtan pou m al pataje avèk tout fanatik e Konpa Garanti yo, tout e fanatik Hector Fragilas e Konpa Garanti men radyo a. So, epi, e jis avan mwen pase danble nan refleksyon an, donk e kite mwen di avèk tout zanmi k ap gade videyo sa, se gade videyo a jiska lafen. Epi, e pa pase san w pa abòne avèk chanèl la. Se abòne avèk chanèl e Konpa Garanti an. So, abòne, abòne jis pou kapab ankouraje emisyon Konpa Garanti an, pou kapab ankouraje so travay e travay n ap fè an. Ok, so, e mwen trè kontan. Donk, kisa l ye? So, m panse ke m t ap pale, m t ap fè yon refleksyon sou la question de beauté et l'argent. La question de beauté et l'argent. Beauté et l'argent. Kisa l ye? Donk, beauté et l'argent, e s on refleksyon ke mwen menm mwen ap fè, epi mwen di fò m pataje l avèk tout fan mwen yo. Ok? Beauté et l'argent. Est-ce que l'argent compte dans la beauté de l'homme en général? So, s on refleksyon ki petèt ka pouse nou ale odela. Paske m panse ke gen anpil moun e ki bèl, men petèt ki pa gen lajan, e sa vin ka, sa vin rann moun nan vin, e vin lèd. Paske fòk ou gen lajan pou kapab pran swen kò w. Ok? Donk, refleksyon sa a, mwen ta fè a, mwen di fò m pataje l avèk tout fanatik yo. M panse ke jodi an, li enpòtan, medam, mesye, e pou nou pale de kesyon de bote e lajan. Nou konnen gen anpil moun nan mond lan la k ap byen pase, se paske yo gen lajan. Gen de moun nan mond lan k ap byen pase, se paske omwen yo kapab gen yon rantre, e anfèt, pou pran swen kò yo, pou fè moun wè yo, eksetera, eksetera. Donk, se kesyon de lajan. Ou menm jèn k ap tande m la oubyen k ap gade m la, k ap gade m la, e videyo sa fèt espesyalman pou ou menm. Se jis pou motive nou a e toujou mete nan tèt nou pou nou kreye, e m pa konnen, kreye yon aktivite kanmenm pou nou fè lajan, pou nou kapab toujou rete fre, pou nou kapab toujou pran swen tèt nou. Paske bote e lajan, m kapab di ke lajan se byen konplemantè de la bote. Si ke yon moun ou pa gen lajan, ou kapab gen bote, men bote w la ap vin, m te kapab di, vin epuize pa rapò paske ou pa gen lajan pou kapab pran swen kò w. Li enpòtan jodi an, e medam mesye, pou nou e kòmanse, e kòmanse e pa kreye kèk aktivite donk pou nou toujou fè lajan. Li enpòtan pou nou fè lajan paske e sitou nan mond kapitalis n ap viv lan, li trè enpòtan, medam mesye, e pou nou kontinye e a kreye kèk aktivite e pou nou kapab fè lajan. Fè lajan kòman? Donk, fè lajan, se yon bagay ki trè senp. Nou konnen pa gen plizyè chemen e ke yon moun kapab fè lajan. E swa ou aprann yon metye, swa ou fè biznis. Sa vle di ke nan kesyon de biznis oubyen ou gon metye, donk se de mwayen e ki kapab fè ou genyen lajan nan men. Donk ou menm jèn e k ap tande m la, e li enpòtan e pou kreye. Si ke ou poko gen yon metye, donk fòk ou kreye yon bagay kanmenm, yon biznis kèlkonk e pou fè lajan. Lè w gen lajan, medam, mesye, donk ou vin otonòm. Imedyatman ou vin otonòm, ou vin lib. E pou ou vin lib pou pou reponn avèk tout bezwen, sa vle di ke ou pa depan de pèsòn, ok, ou depan de tèt ou, ou lib pou fè chwa ou vle de tèt ou, pou bay tèt ou plezi ou vle, e pou fè chwa ou vle pou tèt ou. Donk, tout sa yo se lajan ki pral ekilibre lavi ou. So, m panse ke se yon sijè ki trè enpòtan. E, medam, mesye, se yon sijè ki trè enpòtan, la kesyon de lajan. E m pa di ke ou menm k ap gade videyo a, pou al fè nenpòt kwa pou kapab ganye lajan, pou kapab fè lajan. Men gen anpil mwayen ou kapab fè, kreye biznis, aprann metye. Ok, se de bagay konsa ki petèt kapab ba ou yon otonomi ekonomik pou kapab reponn avèk bezwen w. Epi si w te bèl, so m panse kò w ap vin pi bèl paske w ap kapab pran swen kò w. E mwen fè refleksyon sa, se yon pa rapò avèk, medam, mesye, pa rapò a de kontak mwen wè e mwen fè avèk de moun, sitou nan sosyete ayisyèn nan, e ki gen de bote vrèman enòm, men elas, lamizè prèske fini avèk bote moun sa yo. Se de moun ki pa genyen yon otonomi, ou di mwens yon ekonomi, ki kapab reponn avèk bezwen yo. Donk, se de moun k ap soufri. Donk, m panse ke ou menm, meyè mwayen pou ou kenbe bote frechè w genyen an, se kreye yon aktivite kanmenm pou fè kòb, pou endepandan, pou pa depan de moun. So, w ap kapab reponn avèk bezwen w, ok? Lè sa, m panse ke w ap vin, bote ou genyen an, so l ap toujou rete fre, e tout sa w genyen yo, e antanke, m te kapab di bote fizik, donk w ap toujou rete bèl. Li enpòtan pou m pataje ti bout videyo sa avèk nou, medam, mesye, sou chanèl la, paske se pa sèlman anime emisyon, men nou la tou pou nou pote apò pa nou nan sosyete a, nou la tou pou nou bay konsèy pa nou nan sosyete a, paske, men sitou jèn an Ayiti, prèske ozabò, paske pa genyen vrèman ankadreman bò kote jèn yo, jèn yo prèske lage pou kont yo, donk sektè prive a zewo, leta a zewo, m panse ke se a nou menm jèn pou nou kòmanse reflechi kòman n ap detèmine vi nou, kreye aktivite, e kreye aktivite pou nou fè, ale lekòl, aprann metye, ok, so, se meyè mwayen n ap kapab rive nan sosyete a. E gen anpil moun jodi an la k ap byen pase, e fò n ta poze tèt nou kesyon, yo se moun, nou se moun, men kisa yo fè? Sa se la grande question. Kisa yo fè pou y ap byen pase? Ou menm k ap gade videyo sa k p ap byen pase, e poze tèt ou ti kesyon sa. Moun k ap byen pase yo, kisa yo fè? Imedyatman ou twouve kesyon, ou twouve repons lan, e m panse ke ou menm tou ou pral byen pase. Sa vle di ke, poze tèt ou kesyon. Kisa yo genyen de plis ke ou antanke èt imen, ou se èt imen, yo se èt imen. Kisa yo genyen an plis ke ou? Poze tèt ou kesyon sa pandan ke w ap gade videyo sa. Kisa yo fè ou menm ou pa fè l? Imedyatman ou poze tèt ou kesyon sa, m panse ke w ap jwenn repons lan. Repons lan pral se yon repons ki pral pozitiv. Yon repons ki ap trè pozitiv e ke m panse ke ou menm ou pral travay pou ou swa ou evanse moun sa yo k ap mennen an ekonomikman, swa ou egal avèk yo. Donk, m panse ke nou tout la, nou genyen se èt nou ye. M panse ke se de bagay ke nou menm nou dwe fè. Si m pran yon gran panse kòm yon otè kòm Kant, si m pa twonpe m, m kwè se Kant ki di, la pensée fait la grandeur, la grandeur, la pensée fait la grandeur de l'homme. Donk se avèk panse nou menm lòm, e se panse ki fè grandè nou. Ok? Se panse ki fè grandè nou. E donk, li enpòtan, medam, mesye, li enpòtan, li enpòtan donk pou nou mete sa nou genyen e antanke èt imen, sa nou genyen, e pou nou avanse, pou nou grandi, paske nou trè dinamik antanke lòm, e nou trè dinamik, ok, nou trè dinamik, se a nou menm ki dwe kreye mwayen pou nou pèfeksyone vi nou, pou nou travay jiskaske nou rive. M panse gen anpil jèn ki lage, sitou n ap pale pou les gens ki viv sitou an Ayiti. Donk, paske yon pakèt jèn an Ayiti ki prèske lage ozabwa, ki prèske pa gen pèsòn pou ki ede yo. Donk, men m panse avèk panse nou gen, avèk may nou gen, nou kapab kreye kanmenm jis pou nou avanse. So, mwen renmen nou anpil, se te byen zanmi pa w la, Fragilas Hector, e animatè pa w la, e Konpa Garanti, Radyo Mekontre 104.1. Donk, mwen renmen nou anpil, kenbe la pa lage. So, m panse ke konsèy sa yo ap itil ou. E si w chak jou ou jwenn moun k ap motive w, m panse ke kote w ye a, w ap rive kanmenm. So, pa dekouraje, kenbe la e pa lage. So, mwen renmen nou anpil. Epi m ap di nou, so, se abòne, abòne avèk chanèl la pou chak kontni n ap pibliye, donk, e pou kapab toujou rete, e pou kapab toujou ajou chak fwa nou pibliye yon bagay sou chanèl la, w ap toujou swiv nou, w ap toujou sipòte nou. Se abòne an mas. Donk, mwen renmen nou anpil e kenbe la pa lage. So, lavi, lavi, se nou menm ki kapab venk lavi an, pa kite lavi venk nou, se nou menm pou ki venk lavi an. Kenbe la pa lage zanmi pa m yo. So, mwen renmen nou anpil. Tchaw, a la pwochèn.